nèg mesye. Ay, gade, cheve kòman? Ou pa gen nan tèt ou baz la. Ah, monchè, wè sa. Sa. Ap bay pou la ratòl. Bay, monchè. Mwen nan direksyon pou ou, bòs la. Mwen nan direksyon pou ou. Nan direksyon pou mwen. Bonjou, bòs. Ah, non, bon, la, mesye. Woy, sa men. Bòs la, mwen pral nan direksyon pou m tou. Bon, non, frè, nou pral nan direksyon pou m. Enben, pou m pran kalòt mèt la. Ou ka fout mwen, mwen, m la pou tou. Ta bon pou mwen. Ah, byen tou. M gen ti medam yo dèyè, ban m sistèm avè yo anba. Sistèm avè medam yo dèyè. N ap gade ti fim nou la. Lè vin, on vye pwofesè nou gen nou pa janm wè. Pa konn sa k pase. Bon, misye menm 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 pa konprann misye paske tann dat sa ke nou vin nan kou a, nou poko janm ka wè misye a k ap pase. Ah. Bonswa klas. Oh. Hey! Oh, sa k pase nou elèv? Mèt, kilè ye la mèt la? M di bonswa pyès moun pa reponn n ap pale m kilè ye la. Bon, jodi a nou retounen nan. Bon mèt la w pa wap sal mwen. Ta sanble w gon pwoblèm avè m wi elèv sa w ap deyò. Non sa son stil ki vini. Jodi a nou pral pale de trigonometri. Jenòm, tirevou. Trigonometri. La trigonométrie, c'est la science qui étudie les mesures des angles. En parlant de ça, quelle formule, demwazel, quelle formule générale dans la trigonométrie pour trouver trigonométrie? Quelle formule générale? M sa bèl anpil wi men. Cos carré. Cos carré. Ok, kòman nou fè tout timoun ansanm, demoze. Quelle est la formule générale pour trigonométrie? Cos carré plus sin carré égale à 1. Cos carré sin carré égale à 1. Égale à 1, voilà. Ok. Et quoi est égal à tangente? E ou mèt sa, ou li li sèl kesyon vin poze la ou pa ka reponn anyen tou. Bon, nan plas mwen an pap ka konprann mwen. M poze yon kesyon se ede m vin pou m ede nou. Nan tan lontan, lè yon elèv al lekòl. Nan ki dat ou te fèt mèt? Nan ki dat ou te fèt? M fèt 2005. Che! M konprann w wi. Se tèlman m fò konsa ki fè m ki ta panse la. Lè m pase pou premye ane, yo voye m fè senkyèm ane. Tèlman m s on elèv ki fò. Men nou menm jounen jodi a, ou poze timoun nan, èkwa entegral tanjant, tout timoun kanpe, yo dandi. Yo mèt, on kou w ap fè la? On kou m ap fè la? A, kot sa w pa ka fè la? Va au tableau, jenòm. Ou pa wont? Va au tableau. Fè moun dò la monchè. Jodi a, dèske ke nou te gen mèt k ap travay ansanm ak nou, santi ke pa ka travay, donk n ap kontinye ansanm avèk trigonometri. E, e, ti moun. E, silvouplè, elèv, silvouplè, silvouplè. À quoi est égal la formule générale de la trigonométrie? La formule générale de la trigonométrie, cos carré x plus sin carré x égale à 1. E, kòman nou te di m fòmil la ankò? Nou di m se? Cos carré x. Cos carré x. 1. Ok, nou wè, pa vre? Ann ale. Alon pwofesè m pa pè. Sa k pase nou konsa? Bon, e ou pwofesè sa? Ou fè lòt pwofesè a desann se plis ke w pi mal pase l? An, sa m fè la pa bon? Ebyen ou pi fò pase m. Gade w kòs. Woy, gade w lòt bakò, m pa twè plis la. Kisa ka? Pwofesè sa desann. Desann? Men ok. Men yo wi. Men yo k fò a. Se pwofesè sa a m pa pè, mesye. Nèg la di li ka fè bagay la, mwen m pèdi tan m m ap swiv li. Misye pa bon menm non menn. Mwen se yon bagay serye, sa w konprann? E sa l ta fè, w konprann kou a? Non, m pa konprann anyen non. Epi youn nan nou pa revandike. N ap tann Ki pwofesè n bay gen ankò? Non, m ap tèks la. Se byen m pap gen pwofesè ankò? Non, gen pwofesè k ta pral vini, m pa konnen. Ta pral vini. Men si l pa vini? M pa konnen si l ap vini, paske l te di l t ap vini. Ane sa nou mele avèk egzamen nou an. Salut les élèves. Salut. Yon elèv, silvouplè, se tablo an. Se tablo a pou mèt la. Sèlman se menm si tablo a, pi bon fè kòmsi sa te nan sot pase. Sa elèv yo te fè? Ou pa te la serye? Nou sot grimen vye bagay yo sou tablo a la, anyen nou pa konprann. Ta sanble ane sa n mele ak egzamen nou an papa. Bon, sa pa gade m, sof ke mwen menm gen yon matyè pwòp m travay. Kòman sa pa regade w la? Bon pwofesè w la pou ede nou sa pa regade w. Administrasyon ap tonbe. Administrasyon ta li vin la. Mwen pa aprann bagay sa. Mwen nan pye m deja wè se bagay mwen grennen la, e pa mwen fèk serye. Ban m di nou, nan sandal la oubyen nan chosèt la konesans lan ye? Bon, sa nou vle m fè? Ale oubyen m mèt travay? Kòman ale? Fè sa w fè, fè sa w fè. Kounye a mande nou nenpòt ti fòmil la nou pa konnen. Eseye. A kwa d egal gen a nyèl? Gen a nyèl èt egal a nyèl plis gen a nyèl. Wi machè. Ki depans a nyèl? Nou pa konnen, ou pa di nou. Sa nou pa konnen? Sa ou konnen pou matematik? Oh, ou pa konnen mèt la, ou pa konnen li? Bon, si m pa konnen fò m mande. M wè liv la la, m jis mande w si te pa matematik li. Kòman se la pou w ap vin prepare kou la? E ou pa t prepare kou lakay ou? Pou m mande nou yon bagay, m pa jwenn li, m ap chèche l nan liv la. Nan liv la. Kisa nou te vle m fè? E ou sa konn nan tèt ou menm? Sa m konn nan tèt mwen? Poze kesyon. Oh, m ka fè sa m vle. Sa nou vle fè nou menm? Nou ke travay menm. E ou menm gade si w wè depans anèl la la bon. E pwofesè sa. M peye pou sa. M pa elèv. M peye pou sa. Kòman fè gade si m wè depans anèl la? Elèv chèche fòmil depans anèl la mwen. Ebyen w ap bat mwen. Depans anèl ou menm gade yon pwofesè papa. Chèche l pou ou. Ebyen lakay mwen pou m avè l. Ak yon kesyon chèche pou ou. M esklav pwofesè isi menm. Elèv, silvouplè, chèche fòmil lan. Pa konn di m de fòmil m ap di nou, m ap montre nou. Oh, kisa nou vin fè isi a nou menm? Kisa nou vin fè pwofesè? Kèt, sa m kwè si m ta rive pase nan kou sa jodi a isi. Epi m voye kaka.